Bonjour, bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. Byenvini yon lòt fwa ankò sou chèn nan. Eben, e moun ki ap pale ansanm avèk ou a, se zanmi w, frè ou, e Faniel Sikovida ki antre lakay la. E jan nou kapab remake, mwen te avèti nou nan yon videyo pase an, eben, m ap pote pou nou demach kòman ke nou kapab antre anndan e paj imigrasyon an, pou nou pa di e sit wèb ke yo mete disponib pou nou kapab ranpli fòmilè de sortie et d'entrée e Repiblik Dominikèn, li fason elektwonik. E maten an tou nou te di w ke li pibliye jodi dimanch ki 29 lan, men pa bliye, li ap antre e de maniè drakonyèn an vigè a pati de premye janvye. Sa vle di, e ou kapab kontinye itilize papye a tou. E nan moman sa a, e si nou kapab remake byen, n ap gade, m pral montre nou kòman pou nou antre. La, nou sou paj, nou sou paj Google. Ok? Ou annik ale sou Google, epi ou pral ekri sit lan ki kòmanse pa HTTPS. Ok, ou wè imedyatman m ekri HTTPS la, epi m ekri etikèt, li gentan monte. Kounya la, li ap travay. E pandan l ap chaje, n ap ret tann li, vwala. E li gentan prèske fin chaje, nou kòmanse wè pòtal, e nòmalman, e kòman l ye, nou wè etikèt, República Dominicana, Repiblik Dominikèn. Epi la se mo de bienvenue yo ba w pou vini sou paj lan. Yo di Bienvenidos al portal de ticket electrónico de entrada y salida de la República Dominicana. Byenvini sou pòtal antre sòti Repiblik Dominikèn. La anba se ti enfòmasyon y ap ba w de kisa l ye, ou konprann ki fòmilè dijital la se kisa l ye, epi ak kèk ti avantaj ki gen ladan l. E imedyatman ou fin li antre la, ou pral klike nan sa ki di e ingresar al solicitud oubyen solicitar. Voye je w anlè w ap wè l make etiket, epi anba a make solicitud de etiket. Sa a se la yo ba w lòt ti enfòmasyon ankò, nou kapab wè la yo ap di ou n ap monte l, yo pral poze w kèk ti kesyon de sekirite pèmètan ke yo si ke se pa yon robo ki sou paj lan. E la yo pral poze plizyè kesyon, ou kapab chwazi nenpòt kesyon. Bon, la yo mande kot manman papa m kwaze, se pa kesyon sa m vle, m pral reponn e manje favori mwen. E tu comida favorita. Monchè, mwen chwazi manje favori mwen, m pral fè klik sou li. Ok, sa se kesyon sa m chwazi, m pral met repons la anba. Plátano, ki se bannann. Epi nou pa bezwen kritike m pou bannann nan, chak moun gen manje yo renmen. Paske m pa renmen diri. E lè w fin ekri l, ou konprann, ou kontinye monte anba, e yo pral mande w ak konbyen moun ou pral vwayaje. E la yo mande w si w ap vwayaje ak moun. Wi, si w klike nan wi, ou wè li la, ou klike nan wi, yo pral di ou egzakteman konbyen moun anba. Men piske m ap vwayaje pou kont mwen, e mwen pral klike nan non. Paske m p ap vwayaje pou kont, m p ap vwayaje avèk moun. Vwala. Kounye a la, m di m ap vwayaje pou kont mwen, epi yo pa poze m lòt kesyon, m di la m pa yon wobo. Mwen klike m pa yon wobo, yo admèt ke m pa yon wobo, epi finalman, Vwala, yo ban m cotejo verde, kounye a m pral klike nan sa k rele solicitar, sa vle di demande. Bon, e ou pral, jan nou gade l nan ble l ap parèt. Lè w klike ladan l, paj la ap load. Vwala, epi premye sa li ba w, li ba w ankò Etiket República Dominicana. Li ba w yon kòd daplikasyon. Kòd daplikasyon pa m nan se P33VZS. Epi w ap gade enfòmasyon ki anba aplikasyon, anba kòd lan, li di E sa se kòd aplikasyon pa w, pa kite kenn moun konnen l, kenbe l sekrè. Epi n ap wè yon ekriti an vè ki anba kòd aplikasyon an, se pou si toutfwa ou vle soti anndan paj la. E m panse la, e nou kòmanse klè la, n ap byen pase. Anhan, n ap byen pase la jiska mentnan. E nou pral kontinye avèk seri 1 an ki se, ki gen pou wè ladan l información general, sa vle di enfòmasyon jeneral. E nan tout e kazye sa yo, ou wè dezyèm nan make información migratoria, Lòt la make información de aduana, epi, anfen, e yon lòt la se salud física, sa vle di yo pral pale w de sante w. Gen 4 seksyon. Nan 4 seksyon sa yo, nou pral kòmanse avèk enfòmasyon jeneral. Enfòmasyon jeneral la sa k ladan l, ou wè se direksyon pèmanant, e kote w ap viv, nan peyi kote w ap viv lan, epi ou wè kote ke yo make ankò, e eta pou l ye an, epi ki vwa ou prale, èske se avyon terès ou pral vin klike, ou pral vin klike anba la, pou fè yo konnen ki vwa w ap antre oubyen w ap soti an Repiblik Dominikèn. Vwala, se la a ou pral klike ki vwa. Nou pral gade pou nou wè konbyen vwa genyen, se vwa maritim, vwa terès, epi vwa ayeryèn. Vwala, ou pou chwazi youn nan yo. Finalman, w ap mete eta ke ou prale ladann nan, epi anba w ap mete kòd postal. W ap met kòd postal ou la, epi finalman, èske yo poze w èske w ap fè skal nan lòt peyi? Epi imedyatman ou di wi ou non, ou pral klike nan sa ki rele siguiente oubyen suivant. E m panse ke imedyatman ou klike nan suivant, yo pral voye w nan dezyèm seksyon an, enben, ki se información migratoria. Egzakteman, se konsa premye pati a ranpli, enben, sou paj imigrasyon an, e na va kontinye e pote enfòmasyon pou ou. Imedyatman premye seksyon an fini, ou pral klike suivant, ou mete enfòmasyon jiskaske ou fin ranpli fòmilè a la nèt. Fòmilè a la pa difisil a ranpli. E mwen vle ke tout konfrè ayisyen yo konnen, nan premyè videyo an, se pa paske m konnen ayisyen sòt, men se paske m konnen anpil nan nou pa genyen aksè a entènèt, pou n pa, a teknoloji an. E mwen vle rektifye kèk bagay pou kèk moun ki ap mande m link konkou a. Si ou pa wè link lan, se pa mwen k pral vin ouvè je w pou wè l. Dayè, mwen di nou link konkou Sikovida a, li plase nan deskripsyon videyo a. Se pou aprann manevre telefòn ou byen, li la. Epi m pa dakò moun k ap derespekte m, si m di link lan la, ou pa ka di l pa la paske se pa ou k fè videyo a. Ok? E m swete nou aranje ti pati sa. Kounye a la, e nou ava kontinye pote enfòmasyon pou ou, sa ki gen pou wè avèk fòmilè elektwonik antre e soti an Repiblik Dominikèn. Gen moun ki ap poze anpil kesyon, di son kaskèt chinwa se deran. Non, chak peyi, jan m te di nou an, genyen fason li jere kesyon moun k ap antre e soti lakay li. Sa pral pèmèt ke yo mete kontwòl sou kantite moun ki antre pou fè yon mwa, sa vle di si w fè 2 mwa yo ka gentan rive sou ou si toutfwa yo deside. E gen moun tou ki mande m èske se. Èske moun ki gen rezidans ladann tou? Tande byen, fòmilè a sa la pou moun k ap antre soti an Repiblik Dominikèn. Lè w gen rezidans, yo ba ou yon cédula d'identité, yo ba w yon kat rezidans pou kapab soti kite peyi an akonpanye de paspò w. Sa vle di kèlkeswa moun k ap antre soti, fò ke ou kapab ranpli fòmilè a sa dabò, pèmètan ke peyi an gen kontwòl ou. Bon, se jiska mentnan se enfòmasyon sa nou pote pou ou, e n ap kontinye envestige pou nou pote plis enfòmasyon pou ou konsènan fòmilè sa. Si vous avez aimé, tant mieux, si vous n'aimez pas, la vie continue. On se reverra dans la prochaine vidéo pour de nouvelles informations. Bonjour, au revoir.